èske vrèman moun sa yo nan pòs yo, èske y ap asire sekirite Leta vrèman? Mentnan, pou yon prezidan viktim nan eta sa, ou gen minis jistis e de la sekirite piblik. Ki wòl yo? Mentnan, il faut comprendre que la mort de Jovenel Moïse ne fait qu'aggraver la situation politique du pays. Konprann byen wi. Prezidan Jovenel Moïse tonbe, sa montre w ke pa gon moun ki an sekirite. Nou klè ladisu. Ti malere, ti malerèz ki Kwabosal, Bèlè, Gran Ravin, Fò Touwon, p ap gen sekirite paske yo vle di w si menm Jovenel Moïse gen 21 polisye avè l pou an sekirite, alevwa pou yo menm. Alors, il faut comprendre que l'évolution de l'enquête sur l'assassinat de Jovenel Moïse, ça pose problème. Mwen menm se premye avoka ki pa dakò ak jan ankèt la ap dewoule la, paske m pa spesyalis en la matière. Je ne suis pas un enquêteur, mais je suis un avocat. Mentnan, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa gen konkirans ant premye minis et les autorités judiciaires pour un dossier aussi important, aussi sensible? Konprann byen wi. Premye minis lan pa yon otorite jidisyè. Le premye minis se yon otorite politik. Konprann byen. Sa di, il n'est pas un commissaire du gouvernement. Le premier ministre n'est pas un OPJ. Le premier ministre ne pourrait être un auxiliaire de la justice. Alò, m gen gwo pwoblèm lè m tande premye minis lan k ap pran le soin pou ap bay pwennprès sur l'évolution. Non! Il ne revient pas au Premier ministre de donner des informations sur l'évolution. Non! Kote komisè gouvènman an? Kote DCPJ? Kote tout polis syantifik la? Donk, le Premier ministre aurait dû réagir après que le commissaire eut réagi. Pa bliye ke le commissaire du gouvernement est le chef de la poursuite. C'est le maître de l'action pénale, de l'action publique. Ou wè sa m di w lan? Se premye moun, se premye aktè nan kad asasina sa a. Mwen m panse ke les rôles sont inversés. Ou wè sa m di w lan? Olye se pou komisè gouvènman an k ap travay, k ap di men nan ki nivo, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt nan dosye a, ou wè se premye minis, se gon mache prese. Mwen m panse opinyon nasyonal la ap swiv nou trè byen avèk dosye sa. Il faut que yo defini des stratégies, m toujou renmen di l, pou ke ankèt la abouti e pou evite ke nou pa tonbe nan amalgam pou ke, ann di, ankèt la pa atenn objektif li. Donk mwen m di ke komisè gouvènman an gen posibilite pou l mande ekspè, mande konsèy pou ka pèmèt ke gon travay teknik k ap fèt pou yo jwenn moun ki ta dèyè asasina krapile Jovenel Moïse. E n ap di l, sa k fèt la s on siyal fò yo voye bay pèp ayisyen. Yo di pèp ayisyen otorite k la yo pa ka ba yo sekirite. E fò w konprann ke chak moun k ap viv anndan peyi sa yo gen dwa a la sécurité. Et nous exhortons les autorités concernées à faire de leur mieux pour donner sécurité à la population haïtienne. E afè pou mèsenè ap antre pou minis enteryè pa konnen an, afè pou bandi ap antre kay moun tiye moun pou moun pa konnen an, donk nou mande otorite yo, sa k ap pèsevwa chèk chak mwa, privilèj chak mwa, ke yo pran responsablite yo, fè djòb la, si yo pa ka fè djòb la, ke yo demisyone. Mwen menm pèsonèlman, le mot coup d'État, je ne le dirai pas, paske m tande gen anpil moun k ap pale de koudeta. E, men sof ke, sa k fèt la, se yon sitiyasyon ekstraòdinè. Se premye fwa sosyete ayisyèn nan tonbe nan yon kriz ke lalwa pa prevwa. Mwen menm konsidere l kòm yon asasina crapuleux ki fèt pa de moun ki, ann di, des auteurs matériels ki te gen nan tèt yo des auteurs intellectuels. Mentnan ke Leta, ke otorite jidisyè yo degaje yo, DCPJ, jwenn moun ki dèyè krim sa. Poukisa m pa di koudeta? Poukisa m di yon vid, m p ap di vid non, m t ap di talè la, yon imbroglio constitutionnel et politique. Imbroglio se yon labirent, se yon pwoblèm. Sa k pase? PM Claude demisyonè. Konprann byen mesye. Ariel Henry nome. E vu le principe du parallélisme des formes, se yon arète k pou antre yon lòt arète. Enben, arète k te nome Ariel Henry an, li revoke tasitman Claude Joseph. Konprann byen wi, se du droit. Sa di, otomatikman ke Jovenel te fin nome Ariel, Claude tonbe. Il y a pas à sortir là-dessus. Mais il y a un autre problème. Ariel n'a pas été installé. Et comme dirait le défunt professeur Dorval, c'est l'installation qui rend effective la nomination. Elle dit, le fait que Ariel n'a pas été installé, Ariel ne peut pas former son cabinet ministériel. Et la loi pa prevwa sa. Kisa k pou fèt? Men sa k pi di, l'arrêté d'Ariel Henry tient toujours. Parce que un arrêté est un acte administratif. Seule une décision de la Cour supérieure des comptes pourrait annuler l'arrêté d'Ariel Henry e ki ka pèmèt ke Claude Joseph rete toujou. Nou vin nan yon sitiyasyon de vid e Claude Joseph demisyone paske Ariel Henry nome, Ariel Henry nome yo pa enstale l, mentnan rantre an sèn le président du Sénat, Mesye Lambert. Enben kounye a mwen kòm avoka kisa m pral di? M pral di èske yon rezolisyon ka odesi de la konstitisyon? Èske yon rezolisyon du Sénat ka odesi de la charte fondamentale? Lè w al gade nan atik 149 la, Alvarez, Fabien, li pa pale de prezidan Sena non. Li pale de konsèy dè minis. E Claude Joseph pa ka vin prevalwa ke l se minis paske Claude Joseph a été révoqué. Sa vle di Claude Joseph ne peut utiliser l'article 149 la ditou. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di gon vid, lejislatè a pa t prevwa jan de sitiyasyon sa yo. Men pou palye a sèt solisyon, s on antant nasyonal, jan m t ap di l talè a la, s on konferans nasyonal san ipokrizi. Paske gen anpil sektè k ap reyini la kounye a, m felisite yo, sosyete sivil lan, y ap reyini, men atansyon, gen ipokrizi nan mitan yo. Paske gon nèg ki di mwen menm m pwopoze X moun, m pwopoze Y, m pwopoze Z. Men nou menm anndan kado, avèk Cocharco, paske se yon estrikti ke m fè pati, m avoka nèg yo, m avoka mesye yo. Mesye yo pwopoze yon konsèy nasyonal de gouvèneman a 9 moun. Se Cocharco. Men nan konsèy nasyonal de gouvèneman an, sa di se li ki pral chwazi premye minis e minis. Konprann byen wi. Paske ekoute, menm lè w tande akò la fèt oubyen kèlkeswa rezolisyon k ap fèt la kounye a la, se vre, l'initiative est bonne, très bonne. Men il y aura toujours un conflit, celui de choisir le ministre et le premier ministre et le président. Paske tout moun pral anvi se yo, se yo. Nou nan yon sitiyasyon la, kote ke sitiyasyon grav, e pèp la nan grangou, pèp la nan mizè, nan ensekirite. Maintenant, il faudra faire ce qu'on appelle un dépassement de soi. Il faudra se transcender pour mettre l'intérêt commun d'abord. Nan moman n ye la, puisque il y a un vide juridique, il y a un vide constitutionnel, on ne peut pas faire appel à la loi pour résoudre cette situation. Maintenant, il revient à tous les secteurs de la société de se mettre ensemble pour réfléchir sur une sortie de crise honorable. Men depi w tande se moun k ap bay kriz, moun k ap di, moun k ap voye solisyon, moun k ap di, a, tèl bagay fèt tèl jan, se solisyon pa m ki bon, donk nou fèt kare nan kriz lan e m ba w garanti kiyès k ap peye l, se moun Matisan, moun Dèlma 2, moun Gran Ravin, moun Fontamara k p ap janm ka sikile. E nou menm, n ap toujou di Arnel Remy, avoka, defansè dwa moun, ap toujou kanpe anfas de seri de moun ki pa priyorize l'intérêt du peuple d'abord. Ok, kesyon pa m nan li. Leblanc, il suit la politique intérieure de ce pays. Blan voye delegasyon, blan di l egzòte, bon menm sezi Antony Blinken menm mande eleksyon pandan ke etc. Gen moun ki pa dakò eleksyon. Atansyon, si ou wè n ap fè ti konsensis sa, konferans nasyonal sa, antant nasyonal sa, depi ou wè n pa ka chita Emilson, blan ap enpoze n sa l vle a. Poukisa m di senserite? Paske si blan estime ke se koken n ap jwe, il va prendre les choses en main. Konprann byen wi. Depi blan ou wè se moute desann tolalito, il va décider, il va vous imposer quelqu'un. C'est la meilleure possibilité, c'est le meilleur moment pour nous de montrer au monde entier que nous pouvons nous entendre. Mwen menm, je suis pour une solution à, kòmsi, kote ke, ki mete tout sektè yo anfas. M pa ka fin pran tèl desizyon, epi pou m tande nan radyo gon moun k al denonse l. Non. E fòk moun sa k ap pran desizyon fò l panse a pèp ayisyen an paske sitiyasyon difisil. Moun yo p ap viv byen, ensekirite, grangou, mizè, pwoblèm, jistis pa ka fonksyone. Bon mwen menm kòm avoka, mande m depi kilè m fè yon dosye serye, m pa kapab. Je ne peux pas fonctionner, je perds des dossiers parce que il y a un climat d'insécurité qui me dérange totalement et qui dérange des prisonniers politiques. Abelson gwo nèg, bon, Guerby Geffrard la podyab ki mouri la, SPNH, bon, jiska prezan nou poko ka jwenn kadav la paske le parquet aurait commis une erreur. Donk fò n konprann ke solisyon an se nan men pèp ayisyen an li ye. Tout aktè yo sipoze reyini ansanm, san ipokrizi. Sans hypocrisie, personne ne peut se prévaloir de la paternité de cette crise. Personne. Pa gen moun k ap di yo gen patènite, etc. Bagay sa yo, epi pou n avanse, non. Donk, tout moun sipoze chita ansanm pou nou wè si n a rezoud pwoblèm nan. En politique, on ne peut pas contraindre quelqu'un à s'asseoir sur une table de négociation. Tout nèg ki di y ap defann pèp lan, tout nèg ki di yo wè enterè pèp la, sèl solisyon an se yon priz de konsyans, Wilson. Ou konprann byen wi? Se yon priz de konsyans. Depi moun nan panse ke moun Matisan se chyen k ap manje w toujou, fòk li wè ke gen nesesite pou rezoud kriz sa. Paske a chak fwa ke kriz la pèdire, se moun k ap mouri. A chak fwa gen yon enstabilite politik, se kidnaping, se banditis, etc. A chak fwa ke kriz la pèdire, se mwen menm ki pa ka al tribinal. Se ou menm, si w gon paran y arete, ki pa ka jije. A chak fwa ke kriz la pèdire, se Abelson Bonnet ki nan yon prizon santi k ap viv anndan. A chak fwa ke kriz la pèdire, se moun k anndan prizon an ki p ap janm gen chans lè yo arete l pou l al jije, l p ap ka al jije. Solisyon, mesaj la, a tout aktè, tout moun k ap gade m, k ap tande m la, se yon priz de konsyans jeneral. Ou wè sa m di w nan? Tout moun nèt, mwen wè m ensiste sou san ipokrizi Evenson. Ou wè sa m di w, la politique est un jeu de coquin. Tout moun pral eseye wè si y ap pran enterè pa yo, mete tab, rale dra a sou pa yo. Mwen menm mwen di kòm avoka, li enpòtan pou n mete enterè pèp la dabò. Ou wè kan on parle de l'intérêt supérieur général de l'enfant, men nou n ap pale de l'intérêt supérieur général du peuple haïtien. Pou n soti nan sa n ye la, ke prezidan sena, ke sosyete sivil, ke l te sektè peyizan, sektè vodou, sektè dwa moun, tout chita ansanm pou yo poze pwoblèm peyi an, pou yo konbat ensekirite, restore leta de dwa, ranfòse lè enstitisyon, ranfòse lapolis e pwosè ki ta sipoze fèt yo, Petro Caribe, tout moun nèt ki t ap dilapide pou yo jije yo kòrèkteman. Nou pa nan enpinite, nou pa nan moun k ap vin kosyone enpinite, nou pa nan moun k ap vin favorize la délinquance administrative, men se lajistis ki pou renye e pou pèmèt ke pèp la rale yon souf.